Chak moun k ap gade m, k ap tande m la, antreprenè k ap viv nan peyi Dayiti yo, patenè teknik e finansye yo, tout lòt zanmi peyi Dayiti, PM nan la, m kwè nou tout nou konn nimewo li, paske se yon moun ki pran tout telefòn. Bon, menm jan avèk mwen, sa vle di nou kapab pale avèk li, l ap ban nou tout enfòmasyon, minis finans lan, pou n ta kapab jwenn yon èd, paske se pa yon sèl kou 463 tòn nan pral antre. Pou n konprann byen, jan minis sante piblik lan sot di l, premyè kagezon an ka rive, pa egzanp, li pale de premyè semèn avril. Men, se 5 vwayaj. Sa vle di sa ka rive tout mwa davril la pou rive jis kòmansman mwa me, se ekipman ak materyèl medikal k ap antre nan peyi a. Sa vle di, si w ap bay yon kout men, l ap byenveni. Komite miltisektoryèl la, k ap gade m, k ap tande m la, mwen konnen ke genyen de sòlda, de moun de bòn volonte k ladan l. M ap mande nou tou, nou gen gwo zanmi, m konn sa, kòmanse pale avèk yo pou n wè ki kout men ke yo ka bay. Si se pa, si se yon kago ke yo ka jwenn pou nou, l ap byenveni. Nou pa, lè sa a, nou p ap menm bezwen kòb ankò. Paske nou konnen se de moun ki gen gwo kontak, moun ki nan komite miltisektoryèl la, e lòt moun ki pa nan komite a tou. De Ayisyen ki aletranje, de Ayisyen ki ann Ayiti, ki ta renmen ban nou yon kout men pou nou leve. Lè n di 463 tòn, si n retire yon vwayaj ladan l, n ta di n retire 90 tòn, rès ki rete a, l ap 373 tòn pou 4 lòt vwayaj ki rete a. N ap tann kout men nou, n ap tann konkou tout moun, paske pwoblèm sa a se pwoblèm nou tout.